Magali tounen. Men sa Magali tounen. Magali ap ban nou. Magali cheri. Magali! Ban nou Magali! Ban nou Magali! Ban nou Magali! Gade, ekate, ekate, ekate. Madam Magali, kisa dènye desizyon an ye? An tèm klè e presi, kisa ki soti jodi a? Jodi a, dosye a fin tande entegralman. Sa vle di, jij yo fin tande tout dosye a, yo òdone avoka yo depoze pyès pou yo rann arè òdonans lan nan delè ke lalwa prevwa. Men nou menm kòm avoka, Mèt Osini k ap defann Elion Landré-Vallon, Magalie, Profane, eksetera, polisye yo, nou pwodui on demand de libération provisoire, on libète pwovizwa, paske nan moman n ap pale la, eskize m ekspresyon, gon dlo santi k ap soti nan bouch Elionor, fò l al fè operasyon. Magalie li menm li gon emoyid tèt chaje l pa ka chita. Polisye yo malad, Profane malad, donk jodi a la, jij yo avèk on rigè, on severite mande pou nou tout depoze pyès, pou yo rann desizyon, pou yo konnen si wi ou non y ap ba n libète pwovizwa la, si wi ou non y ap enfime enstriksyon an, si wi ou non y ap dezinye on lòt jij pou al enstwi nouvo dosye sa. Mèt Anel Remy, e se si e sèten sa ke ou fè pa de li an se nan obsèvasyon somè yo. Men kounye a, ki garanti, èske nou panse nou ap gen gen de koz lè n konsidere tenè de dosye a e kesyon de liberasyon pou rezon imanitè, souvan fwa ki rive nan lajistis kote gen anpil pale anpil sou fèt sou sa? Non, men se lalwa, se pa mwa ki le prevwa. Se l'article 80 du code d'instruction criminelle ki di kèlkeswa les charges qu'on reproche au client, ou ka mande libète pwovizwa. E nou menm kòm avoka entelijan avize, nou mande sa. M pa evoke l, m pa envante l. Donk jodi a la, excusez-moi, quelles qu'auraient été les charges reprochées à la personne, lalwa di ou ka mande libere l pwovizwaman pou rezon imanitè. 1, ou gen Magalie Habitant gon emoyid, Magalie pa ka chita, Magalie chak tan l chita bagay la fè l mal. Ou gen Elionor Devalot ou manke tonbe kriz anndan an, polisye yo pa bon menm, Profane pa bon menm. Donk jodi an la, nou gen jij yo gon travay istorik yo pral fè. Paske kisa m di jij yo? Mwen di majistra yo atansyon, piga n koute moun k ap lapide n, k ap pale, k ap voye moute, men sepandan il faut dire le mot du droit. Mwen si w konprann non, kisa l ye? Nan moman n ap pale la, genyen plis pase 8000 moun ki nan prizon. Sa vle di èske jij yo pral dakò voye moun sa yo al dòmi nan dlo santi, nan dlo labou, sou pretèks ke yo pè de òganizasyon dwa moun oubyen de rapò k pa soti kont yo? Donk jodi a la nou menm, nou rete kwè, piske mèt osi pral pale, nou rete kwè ke nous sommes sur la bonne voie, nou te gen anfas nou de jij ki konpetan, e nou rete kwè les juges prendront la décision historique qui est celle de libérer toutes les personnes inculpées dans le cadre de ce dossier, puisque jan n di lan, c'est une arrestation politique, se yon dosye ki fè medya, donk jij yo vin gen yon sòt de psychose de peur, donk yo pè pran le mot du droit. Men nou menm nou kòm avoka nou te la pou n eklere yo, donk nou espere ke y ap pran desizyon de dwa. Raple nou.